Fanatik TV, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Èske nou tout anfòm? Kòman semèn nan kòmanse pou nou? Nou tout ok? Fanatik TV, ane a chanje, m ta swete ke ou menm ki jèn fi, jèn gason, aprann yon bagay pou fè. Paske lè w fi, lè w gason, ou pa gen yon metye nan men w, menm kèt lè l pa pwofesyonèl, men aprann yon bagay pou lè w rive yon kote pou w ka viv. Ok? Paske lavi pa fasil ditou. 2021 te pase, ou pa t aprann anyen. Èske 2022 a fenk kòmanse la, w ap rete ou p ap aprann anyen tou? Aprann yon bagay pou fè. Pa rete chita tout jounen nan jwe, pran plezi, mache lakay zanmi. Men, aprann yon bagay k ap itil ou pito. Pa kite konplèks fè w pa aprann yon bagay. Demen si Dye ve, w ap peye sa trè chè. Ok? Nou menm, jenès ayisyen, anpil nan nou, nou konplekse. Sa koz lavi nou pa rive jan nou ta vle li ye an. E se pandan w jèn pou w aprann met yon bagay nan tèt ou. Ranpli tèt ou. Ok? Al aprann yon metye. Ou ka pa gen kòb pou pwofesyonèl lan. Al aprann travay avèk bòs tayè sa, avèk bòs mason sa, avèk bòs soudi sa. Demen l ap itil ou. Se te zanmi w Venel TV. Konsèy sa ap enpòtan pou ou. M ap mande w abòne, rete konekte avèk chanèl lan Venel TV. Nou toujou la pou n pot bon jan enfòmasyon pou ou.